Celui qui répond avant d'écouter fait voir qu'il était sensé et digne de confusion. La vérité sort plus facilement de l'erreur que de la confusion. La perfection des moyens et la confusion des buts semblent caractériser notre époque. Beaucoup de malheur a surgi de ce monde par la confusion et les choses dues. La vérité provoque la confusion. Ne pas connaître l'éveil conduit à la confusion. Sèl bagay m ka di w nan sa w fè a, eseye desann ton w isit la paske w pa peye kay isit. Piga w bo m. Mwen di w piga w vin la ankò. Alisha, pa vin la ankò. Mwen peye w, mwen di w piga w vin la ankò, pa vin la. Fòk mouri a. Pi de la kisa cheri? Alexandro 5000 pa ka fè anyen, anyen pa ka fè. Confusion sera disponible sur notre chaîne YouTube à partir du 21 mai 2023. Eseye, reeseye ankò. Aje, m pa tan sa. Sa ou pi anpil wi papa. Pa ofrann ou bebe m se yon kote ansanm avèk ou. Pa vle di sa. Restez branchés et n'oubliez pas de vous abonner. Confusion, bientôt à l'écran.